E pawòl Bondye a envite nou medite sou tèm sa a, liberasyon. Nou sot tande nan premye lekti a, ki se yon ekstrè Sen Pòl o Women, chapitre 6, ki t ap esplike nou kòman jounen jodi a, lè Bondye delivre n anba peche, nou tounen esklav Bondye, nou pa esklav peche ankò. Se yon liberasyon espirityèl. E nan levanjil Sen Lik la, nou sot tande kòman Jezi padone yon fanm, pa paske fanm nan mande l padon, paske pa gon fwa nan tèks la, yo di nou fi a te ouvè bouch li, li di Jezi, m se yon pechè, padone m. Men Jezi jis padone l paske li fè yon akt de mizerikòd anvè mèt li. E aswè a nou pral wè kòman gen anpil moun k ap chèche liberasyon, men yo pa gen renmen nan kè yo. E gen de fwa se pa liberasyon an pou nou chèche, se renmen pou nou aprann renmen pou liberasyon an vini. Se mesaj pou aswè. Levanjil Sen Lik la nan Labib, se sèl levanjil ki pran tan pou apwofondi kisa mizerikòd ye. Si nou byen gade, n ap wè tout kò levanjil Sen Lik la se mizerikòd. E se sa k fè, apre yo fin rele l levanjil dè kantik, paske tout chante ki chante nan Nouvo Testaman an, sitou nan sa k konsène Jezi, se nan Sen Lik nou jwenn yo. Se nan Sen Lik nou jwenn Magnificat. Se nan Sen Lik nou jwenn le Benedictus, Papa Jan Batis ki chante, ki beni non Bondye lè lang ni delye apre Jan Batis fin fèt. E se ladan l tou nou jwenn le Nunc Dimittis, la prière de Siméon dans le temple. Simeyon ki t ap tann Bondye anvan l mouri, e lè l wè l avèk je l, li tonbe chante le Nunc Dimittis. Alò, poutèt tout gwo tèks sa yo, se nan Sen Lik nou jwenn yo, yo pran abitid rele Sen Lik levanjil dè kantik. Men paske tèm mizerikòd la li tèlman prezan nan levanjil sa a, se sèl levanjil ki ban nou parabòl ti banbochè a. Se sèl Sen Lik ki di nou sa. E se sèl Sen Lik ki ban nou twa parabòl mizerikòd. Yon nèg ki gen 100 mouton ki pèdi youn k al chèche l, yon madanm ki gen 10 pyès lajan ki envite tout moun vin ede l chèche l, lè l jwenn li kè l kontan. Yon papa gen de pitit, youn pran tout byen l li gaspiye, lè l tounen papa a padone l. Se sèl Sen Lik ki ban nou koze sa yo. Sen Lik se levanjil de la miséricorde. Men Sen Lik gen yon bagay espesyal nan li. Moun k ap etidye Labib sezi dekouvri kòman yon nèg tankou Lik ki pa janm rankontre ak Jezi yon fwa pale byen konsa de li. Nan kad jounalis nou rele evanjelis yo, sètadi Matye, Mak, Jan avèk Lik, gen de ladan l ki pa janm wè Jezi ak je yo. Matye se te yon apot li te ye. Nou sonje travayè Matye. Matye se te yon pèseptè taks li te ye. E se sa k fè yo te konsidere l kòm yon pechè piblik. Paske lè w kolabore avèk Wòm alepòk, alò ke Wòm se enmi Izrayèl, otomatikman, piblikman, ou tounen enmi pwòp nasyon w. Yo te konsidere Matye kòm yon gran pechè paske li kolabore avèk moun k ap peze pèp. Li te ranmase taks pou Wòm. Li t ap pran lajan nan men pèp li pou mete nan pòch Women yo. Matye te konn Jezi. Jan, le disciple que Jésus aima le plus, nèg ki te chita nan dènye soupe a, ki mete tèt li sou zepòl Jezi. Nèg sa a ke Jezi remèt testaman l sou lakwa a, ki di, Pitit, men manman w, manman men pitit ou. Jan te konn Jezi. Jan fè eksperyans ak Jezi. Men Mak avèk Lik se de etranje yo ye. Jounen jodi a gen anpil biblis ki vle fè konprann ke Mak te fè pati de sa ki rele disip yo. Paske Jezi te gen 120 disip ki te mache dèyè l, akote 12 apot yo ki te pwòch li. Men, jiskaprezan, pa gen okenn prèv nan Labib ki di sa. Men nou konnen Lik li menm, se yon payen l te ye. Lik se yon nèg save. Lik se pa yon vakabon yo jwenn sou wout la, yo pran, epi Jezi di vin dèyè m. Lik se te yon medsen l te ye. E se nan tande predikasyon Pòl, Lik konvèti. Lik an transfòme sajès medikal li an sajès espirityèl. Li te konn pran swen kò moun, avèk Jezikri, li pral pran swen nanm moun. Alò, Lik pa konn Jezi. Li pa janm wè Jezi yon fwa nan lavi l. Menm jan mwen menm avè w, nou pa janm wè Jezi fas pou fas. Sa yo rele le Jésus historique la, nèg ki te pase sou tè a, ki fè 33 zan nan mitan nou an, Lik pa konnen l. Pòl pa konnen l tou. Men mwen menm avè w, ki Jezi nou? Nou konn le Jésus de la gloire, le ressuscité qui est assis à la droite de Dieu. Se li nou konnen. Nou pa janm wè l ak je nou, men lafwa nou fè nou aksepte l e konnen l. Alò, se levanjil Lik sa a ki chaje avèk prèv mizerikòd aswè a ki ban nou pòsyon tèks nou sot tande la. Jezi al manje lakay yon Farizyen. Anpil moun toujou mete nan tèt yo, Jezi se enmi Farizyen. Silvouplè, pa mete sa nan tèt nou. Jezi pa enmi pesonn. Jezi se enmi peche l ye. Li pa enmi pesonn. Paske yon nèg ki vin mouri pou tout moun pa ka enmi moun. Jezi pa byen ak sa ki mal. Men Jezi pa enmi pesonn. Alò nan sans sa a, gen moun ki toujou panse ke Jezi te vini, li kont Farizyen yo. Jezi pa t kont Farizyen yo. Li antre lakay Simon le Pharisien, l al manje. Moun pa manje lakay moun ki pa zanmi w. Ou menm avè m se Ayisyen nou ye, nou konn sa. Hein? Se sa k fè an fransè, nan peyi nou, moun save rele de moun ki byen k ap manje ansanm, komanso. Paske se moun ki byen avè w ka manje sou tab avè. Ou pa manje sou tab ak etranje. Manje sou tab ak moun, se siy ke non sèlman ou konn moun nan e ke ou ouvè pou akeyi l. Se siy fratènite, manje ak yon moun sou tab li. Alò, Jezi antre lakay Simon, ki se yon Farizyen, li manje avè l. Men Jezi repwoche Simon. Nou pral wè poukisa. Yon fanm sot kote l soti, ki nan tout kalite move bagay, pa konn si se bò mache Okay li soti, li parèt sou Jezi triyonfalman nan sal kote manje a ye a, epi menm, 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 li lage kò l nan pye Jezi. Li kòmanse bo pye Jezi, kòmanse karese pye Jezi, epi kriye sou pye Jezi, epi l siye dlo k sot nan je l sou pye Jezi yo avèk pwòp cheve l. E yo di n li te gen yon pafen santi bon ki te nan yon bwat albat, li vide sou pye Jezi, yon pafen chè. Alò, lè fi a fè sa, se anonse l anonse lanmò Jezi, wi. Paske, an jeneral, Jwif yo pa met pafen sou yo pandan yo vivan. Yo kite pafen an pou yo anseveli mò. Alò, lè l fè sa, se anonse l anonse lanmò Jezi. Toukòm, lè twa maj yo te vin sot byen lwen vin wè Jezi, youn ladan yo, alò e pa t twa yo ye, nou di se twa, e nou menm ki di e twa, wi. Labib pa di e twa, non. E nou di sa nou vle. E Labib di yon ekip maj vini, nou menm nou di se twa, paske gen twa kado, nou di se twa, men Labib pa di se twa, non. E pè a k di nou sa, Labib pa di se twa. E nou k di twa. Paske nou di sa nou vle. Nou mete sa nou vle. E lè w wè Ayisyen ba w yon bagay avèk sètitid, gen de fwa se yon bagay li pa menm byen konnen. Se pou Ayisyen cho nan yon pawòl, yon bagay li pa konnen byen. E nou menm ki di se twa, e pa twa yo ye. Paske nan epòk sa a, nou konn konbyen tan mesye yo fè apeprè pou yo vwayaje pou yo vin wè Jezi? Prèske dezan. Nou menm nou panse se jodi a yo leve, yo pran cheval, yo pran chamo, yo rive? Nop. Lè yo rive, timoun yo jwenn nan, timoun nan te nan vant manman l, timoun nan gentan fè tout bagay sa yo. Yo prèske fè dezan. Se ann Oryan wi mesye yo soti. Nou pa konn sa sa vle di ann Oryan? Lè Labib di yon moun soti ann Oryan, kote solèy leve, sètadi, nou konn ki bò? Se nan fwontyè Azi wi. Epitou, tèlman wout yo te ensekir, tèlman te gen mawozo ap vòlè nan wout yo, yo pa t ka vwayaje a twa sèlman. Se yon karavàn ki akonpaye yo, sèvitè, moun ki pou fè manje, moun ki pou bay bèt yo manje, tout bagay sa yo, ke yo vwayaje. Se yon karavàn yo soti pou vin wè Jezi. Non sèlman n di yo se twa, nou ba yo non kareman. Nou di yo rele Mèlkyò, Gaspa, Bataza. Nou pa t gen batistè yo, nou pa t la. Ki sa n fè konnen? Ki sa n fè konnen? Tout moun ap lonmen. O, tout moun pran plezi yo. Mèlkyò, Gaspa, Gaspa. Kot ki yo fè konnen? Ou te la? Ki yo fè konnen? Nou pran bagay yo pou lajan kontan, san nou pa poze kesyon. San n pa poze kesyon. Bon, pa bezwen pale de sa, paske gen de moun ki pa menm bezwen konn bagay sa yo, paske gen de moun pou yo menm lavi a rete le menm, yo pa bezwen okenn bagay. Bon, antouka, nou kite sa. Alò, imajine nou, fi sa a, ki, mwen di nou ke youn nan mesye yo ki te vin wè Jezi yo, pote lami an. Wè? Paske chak kado yo di yon bagay sou Jezi. Gen youn ki ba l lami an. Nou konn sa yo fè ak lami lan? Yo pran mi lan, se yon fèy santi bon li ye. Yon pwodui santi bon. Yo pran l, yo mete l tranpe nan diven, epi yo fè l fè yon likid santi bon pou yo pase sou kò moun ki mouri. Lò yo ofri Jezi lami, se pou di ke li se vrèman imen, li gen pou l mouri. Yo ofri l lò, paske se senbòl wayote, se wa ki te posede richès sa, pou yo di si yo wè nan li yon wa. E yo ba l lansan, piske se pou Bondye yo boule lansen, paske yo wè li se Dye tou. Dayè, lè yo mande yo sa yo vin fè, yo di, nou vin adore l. Yo pa konn adore vakabon pòdyèt. E vakabon okay, se Bondye yo konn adore. Alò, si yo di yo vin adore l, se paske ti nonm nan se Bondye li. Alò, frè avèk sè m yo, fi a pran yon boutèy albat awomatik santi bon, li lage sou pye Mèt la. E se poutèt rezon sa a ke Farizyen an, se pwòp Farizyen an, Farizyen an li trè trè ipokrit sou plan le relijye. Ou wè nan Labib si yo di w moun Farizyen, pa kite yon moun di w se yon Farizyen. Paske Farizyen egal ipokrit. Egal ipokrit. E pa nenpòt ipokrit non, ipokrit relijye. Yon moun k ap fè tout tenten anba anba, epi k ap kritike yon lòt moun ki lan menm sèvis avè l. Se konsa Farizyen an ye. Farizyen an nan tanp lan, l ap fè tout tenten, men l ap kritike tout lòt moun li wè k ap fè tenten. Legliz plen yo. Nou konnen sa. E si n ap chèche, nou pa vin nan legliz, nou pa konn sa n ap chèche. Bon, an nou kite sa. Sa yon lòt pè de mach li ye, sa yon lòt bagay pou m vini ankò. Sa se yon lòt chapit pou lè m tounen. Alò, Jezi al manje kay yon Farizyen. E nou konnen pandan tout ministè Jezi, Farizyen yo toujou kanpe devan l pou yo pran l nan atrap nigo, poze l yon seri de kesyon sou lalwa pou yo kapab kondane misye. Jezi al manje kay youn. Lè l rive, Jezi aksepte fi a fè tout bagay sa yo sou li. Jezi se Bondye li ye, Jezi konnen fi kiyès fi a ye. Li pa di anyen. Men mesye yo ki te sou tab la, se si se Farizyen yo te ye tou, yo di, si nèg sa a se te yon pwofèt li te, nou konn sa sa vle di? Si nèg sa a te nan Bondye tout bon vre, li t ap wè kiyès fi sa a ye. Wè? Nou wè atitid sa a, atitid sa a ke Farizyen yo genyen an, se atitid ki pi nefas nan espirityalite. Moun ki toujou pran plas Bondye pou y ap mande si entèl te nan sèvis Bondye vre, e pa konsa l ta ye. Men e ou menm, poukisa w pa poze kesyon sou tèt ou? E ou menm? E ou menm? Oubyen moun ki sèvi avèk relijyozite w pou yo kraze w, epi yo konprann yo pral rete konsa y ap gade w. Pa egzanp la, pou yon moun ta wè m nan lari, e l a di, o, bon, m pral gade si mesye sa se yon pè l ye, l vin ban m yon kalòt. M ap fout ou yon kalòt tou. M ap fout ou yon kalòt tou. Ou ta fè sot kote w soti m vin bon vakabon vin frape m nan figi a. Kote sa make? M ap fout ou yon kalòt tou. Ah non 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 Jezi Jezi sa nou pa wè sa fè fò nou etidye labib si nou pa etidye labib n ap fè tenten epi Jezi ap ret anlè a l ap ri. Wè gen yon sè ki di m Jezi di konsa si yo ba w sou goch wè bagay. M p ap esplike w li m ap reprann yon lòt bagay Jezi te di pou di m kòman Jezi fè di. Lè y ap jije Jezi lakay Kayif, gran prèt la, Kayif di Jezi konsa, E Bondye w ye? Èske w se Bondye? Jezi te radi yon nèg okay Jezi te ye. Jezi reponn Kayif, li di Kayif konsa, E nan tripotay ou ye oubyen se ou k konnen l poukont ou? Epi gen yon sòlda k fout Jezi yon kalòt, baw! Ou konn kisa Jezi di sòlda a? Si sa m di a se verite, poukisa w frape m? Tandike. Nan mesaj sou lè montay lan, sa nou rele lè beyatitid yo, lè l ap pale, lè l fin pale beyatitid yo, li di konsa, si yo frape w sou jou dwat ou, frape goch la. Men yo pa janm di w sa l t ap di ki fè l te pale konsa. Nou jis repete l. Alò, si ou menm ou gen bon dan, ou vle bay rache dan w, bay plen, e, gade, m konn se okay m ye, m manke di dyòl. Bay plen, bay bouch ou kalòt pou yo rache dan w. Men pa mwen menm. Ou ban m yon kalòt, m ap remèt ou l. Alò, imajine nou, frè avèk sè m yo, dam sa a, Kriye sou pye Jezi. Siye kriye avèk cheve l. Pran bon pafen, lage sou pye Mèt la. E Jezi li menm pral reponn pa ak sa a. Se youn nan pi gwo ak madanm nan fè. Poukisa Jezi pral repwoche Simon sa? Paske gen twa bagay pou fè nan kad sa yo rele ospitalite. Sa m ap di a la, gen yon pakèt Ayisyen ki pa konnen l. Sa m ap di la a, Ayisyen ki pi ansyen pase m yo ka konprann li, paske lè sa a Ayiti, moun te ospitalye. Gon jenerasyon Ayisyen ki te ospitalye. Mwen menm, lè m timoun, bò mache Okay, m konn wè moun, lè y ap kite lakay yo pral nan mache a, piske pral genyen moun k ap antre avèk bèt lan vil la pou vin nan mache, si yo frape lakay ou, pa gen moun ki la, tout moun al nan mache. Anvan yo soti, yo mete yon krich deyò a, avèk yon gode pwòp, avèk yon napwon kouvri l, pou kèlkeswa moun ki pase, ki swaf, pa gen moun nan lakou a, tout moun al nan mache, pou ka sèvi tèt yo. Men nan ki Ayiti m soti a mwen menm, m pa konn nan ki Ayiti ou soti ou menm. Alò, nou gon jenerasyon moun ki konn sa k te rele resevwa moun lakay yo. Enben, Jwif yo te gon rityèl dospitalite. Lè yon moun vin lakay ou, se pou w bo l de fwa, pou w di l byenveni, adwat e agoch. E apre sa, se pou w ba l dlo pou l lave pye l. Nou konn poukisa? Paske lòske yon moun t ap viv an Palestin alepòk sa a, pa t gen wout ki te ann asfalt, pa t gen wout ki te ann adoken. Se te pousyè li te ye. Sètadi, lè moun nan vwayaje, l vin lakay ou, pye l sal. E l gen dwa fè dè jou pou l vwayaje pou l rive a. Men gen yon lòt rezon toujou. Jwif ki relijye yo, yo kwè ke si kò yo touche avèk lòt moun nan lari, anvan yo antre lakay yo, fòk yo pirifye kò yo anvan yo antre lakay yo pou yo pa antre ak peche moun nan. Se yon mantalite l te ye. E twazyèm bagay la, se ba moun nan manje. Yon rityèl dospitalite, yon jan pou akeyi moun. Simon pa fè youn. Men Simon wè ke fanm sa a se pa yon bon fanm li ye. Li pa fè sa l gen pou l fè non, men li wè kisa fanm nan pa t dwe fè. Li jije l. E Jezi ba l parabòl sa a. Gen yon nonm ki gen de moun ki dwe l. Youn dwe l 500 goud, youn dwe l 50 goud. Nèg la deside, li di, M ap anile dèt nou yo, nou pa bezwen peye m ankò. Nan de moun sa yo ki dwe l, ki pa peye ankò, kiyès k ap pi renmen l? Sa ki te dwe l plis la oubyen sa k dwe l mwens lan? Simon reponn, Sa ki dwe l plis la. Enben, Jezi di, Lè w wè yon moun resevwa anpil padon, li manifeste anpil renmen tou. E kisa Jezi te vle di? Fanm nan te genyen anpil renmen nan kè l, se sa k fè li fè jès sa yo sou Jezi ki se Mèt li, e Jezi an retou ba l pi gwo kado ki genyen an, le pardon de Dieu. Men levanjil aswè a. Etandone yo di m se sou liberasyon li ye, kounye a, ban m pale nou de sa yo mande m pale nou an. M konnen gen anpil nan nou la ki vini la, bay, chak ane gen Jeriko, ay, miray kraze, bon, miray yo ye nan legliz la yo kraze. Epi lè nou antre lakay nou, nou jwenn yo monte pi wo. Èske m manti? Non, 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 sa a m konnen l. M konnen l. Gen moun e toujou menm demann nan yo. Ti mari pa monte, ti mari pa desann. Gen moun ki delivre, gen moun ki pa janm delivre. Paske se pa delivrans lan ki pa vini non, oubyen se pa lapriyè yo pa lapriyè non. Sa delivrans lan mande yo pou yo fè anvan, yo pa fè l. Paske pou delivre, gon bagay Bondye mande pou fè tou wi. Ah, pou delivre a gen bagay Bondye mande w pou fè tou. Bagay la se youn a lòt li ye. Se pa chita vin lapriyè epi nou panse kòmsi Bondye se yon majisyen li ye. Nou kòmande l anlè a. Gade ram pram, pran pou kouzin mwen ak benyen Maria. Rrm. Epi menm menm yon nèg vini ou pre pou w pral marye. Non e pa konsa. Gen bagay pou fè tou. Paske nèg la gen dwa vini li pa rete. E si w pa pare pou marye? Ou gen dwa vle marye, men ou pa pare. Yon moun ki di li son fanm endepandan, l ap soti la, l pral fè 3 jou deyò, l p ap di moun kote l fè. Moun konsa pa ka marye. Mwen menm m ap vin la, mwen menm m ap vin la, m oblije di dyosèz la ki kote m ye. Paske se sou kont yo m ye. E si m fè yon aksidan sou wout la? E si yon vakabon sot kote l soti sou wout la al pran m sou highway al touye m? Ki kote yo konnen m ye? Alò, ma di yo se yon pè m ye, m pè tankou pè nan kay la, m pa nan radòt. Misye pè nan pantalon l, m pè tou, m gen dwa soti san m pa di l. Moun konsa pa ka viv ak moun. Ou pa ka marye tou. Ou pa ka marye tou. Si w se moun ki panse ke si m soti, m soti, m gen dwa fè sa m vle, san m pa mete pesonn moun okouran de ki kote m ye, ou pa ka marye. Paske marye se yon pataj de vi ke l ye. Mwen oblije ouvè liv mwen pou li ladan l, ou oblije ouvè liv pa w pou li ladan l tou. Men si tout liv ou fèmen pou ou ret lakay ou, menm yon bon mè ou p ap ka fè. Paske mè a yo, se an kominote y ap viv. Gon mè siperyè k ap anmède tout mè enferyè yo. Ou konprann mwen? Alò, menm yon bon mè ou p ap ka fè. Paske w ap oblije pale, w ap oblije ekspoze w, w ap oblije pataje sa w ap viv. Alò, di m kòman w pral marye la pou w jwenn yon moun ki vle marye avè w, epi ou menm ou pa dispoze pou w reponn a sa relasyon maryaj mande. Jounen jodi a, nou konnen moun ka marye pou tout kalite rezon. Mwen menm, m menm di dènyèman, m pa kwè lè se Ayisyen k vin devan m pou maryaj, m ap foure kò m ankò. Paske se yon responsabilite espirityèl ou genyen kòm pè pou w selebre sakreman an avèk diyite. Avèk diyite. Si w konnen se pou yon papye w ap marye ak yon moun, poukisa w bezwen fè l legliz? Al marye nan kòt. Poukisa w bezwen depanse tout lajan sa mete yon wòb blan pou fè radòt? Bagay sa e bagay moun ki pral rete ansanm. Sa e bagay pou grann mwen ki marye a 16 an, ki mouri a 96 an. E pa bagay pou epav ki bezwen papye, moun ki ap chèche yon bagay. Moun depi gen yon rezon pou maryaj la, maryaj la pa maryaj ankò. Anpil moun pa konprann sa. Paske depi rezon an ale, maryaj la fini. Se renmen k fè moun marye. M gen dwa vini isit m pa gen papye. Men m pa bezwen di w se renmen m renmen w. Epi menm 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 menm. Non, m gen dwa pa gen papye. Gon pakèt fi doub 6 fèmen nan men yo. Epi yo pran jèn pitit gason moun, yo marye apre sa yo jete moun nan. Sa pa maryaj, ou pa bezwen marye legliz. Wè, si se pou yon bag ou ka antre nan nenpòt bijoutye, w achte yon bag byen chè w met nan dwèt ou, men kounye a m gon bèl bag nan dwèt mwen k gon kwa, san m pa marye, bag mwen nan dwèt mwen, m fin anraje chak maten m leve, m foure bag mwen nan dwèt mwen. Ou pa bezwen marye pou w gen bag. Si se yon cho w bezwen bay, ou mèt antre nan nenpòt gwo magazen k fè bijou, achte yon bag, met nan dwèt ou, epi fè cho a. Men w pa bezwen betize ak bagay serye. Pa betize ak sakreman. Se yon malediksyon li ye. W ap peye l. Alò, gen moun k ap chèche liberasyon, men ki pa pare pou liberasyon an. Paske pou w libere, Bondye mande w gon pa pou w fè. Li menm l ap fè 99. Alò, ou imajine w yon moun k ap lapriyè, ki chita lakay li, k ap grate vant li. M pran egzanp yon nèg Okay ki pa vle koze. Paske kounye a moun pa vle fè anyen, se lapriyè fè tout bagay. Se malerezman pou nou. Lèzòm pa vle fè anyen kounye a, tout bagay se lapriyè. Yon nèg ki chita lakay li, chaplèt li nan men l, epi l ap lapriyè, yon gwo, yon piti, yon gwo, yon piti. Bondye, m mande w pa lentèsesyon ban m yon mari pou ban m yon bèl fanm nan Okay. Je vous salue Marie pleine de grâce, le Seigneur. Ou pap, sa p ap mache. Sa p ap mache. Paske pou w jwenn yon bèl fanm nan Okay, se soti pou soti deyò. Paske sa pa depann de Bondye. Ou ka mande Bondye direksyon nan chwa moun ou ta renmen viv la. Men se ou k pou fè pa a. Se ou menm ki pou pwoche kot yon bèl nègès Okay. Pou di l. Ou pa bezwen di sa fò paske pèp la tripòt. Li menm si l dakò l ap jis pechinen w, si l pa dakò l ap fout ou yon kalòt. Gen de bagay fòk nou fè yon pa. Yon moun ki leve maten, depi maten l chita l pa travay, li pa fè anyen, epi l ap di Bondye li bezwen lajan, li bezwen viv, li bezwen bagay bò isi lòt bò. Men si w ka travay ou pa vle travay, w ap abize Bondye. Gen moun ki pa ka travay, gen moun ki pa gen posibilite pou yo travay, gen moun ki chèche travay ki pa jwenn, sa se yon lòt bagay. Men yon moun k ap fè parese pa ka ap mande Bondye lajan. Yon moun k ap fè parese pa ka konprann ke Bondye pral ba w yon kay. E jounen jodi a nou pran lapriyè kòm yon paspatou, kòm yon bagay majik. E kòmsi Bondye nou an se yon Bondye epav nan syèl la. Men granpè m pase tout vi l a yon mato pe bat e chodyè Okay. Granpè m pa janm rich. Alò kounye a yon vakabon Okay leve maten an la, e li bay, epi l sot deyò, wi Jezi, m bezwen rich wi la. Kijan w pral rich? Ou pral vòlò. E travay pou travay pou rich. Si manman w ak papa w pa t kite milyon pou ou, ou pa travay, ou pral vòlò. Enben se menm bagay la pou nou libere. Gen anpil moun k ap pran pòz kòmsi y ap lapriyè. Men, gade pou n wè byen pou wè. Anyen pa mache. E mwen menm ki di nou. Paske nou lapriyè mal, jan Sen Jak di a. Nou mande, nou pa jwenn, paske nou mande mal. Gen yon pakèt moun bagay yo pa mache. Gen de moun se nan legliz la kè yo kontan wi. Ah ah. M ta renmen 10 nan nou pran m al lakay nou avè nou la aswè a pou nou wè. Tout lòbèy ou wè la sèlman la, lè yo soti nan pòt la la, tout lòbèy fini. Paske vrè reyalite espirityèl la nou poko ladan l. Gen moun tout lapriyè yo se pandan yo nan legliz wi. Lè yo lakay yo pa lapriyè non. Ban m ba w yon zip. Ou kwè se moun, ou kwè se moun ki priye pou kont yo ki ka lapriyè nan foul? Alò pou kont ou, ou pa janm chita yon kote pou devan Bondye, tout lajounen se mwen k pou fè w lapriyè. Oubyen w deyò yon radyo, w pe tande moun k ap lapriyè nan plas ou ki pa menm konnen w byen menm, etsetera. W ap priye Bondye pou moun nan di yon bagay ki koresponn avè w, tandike l pa konnen w. Ou kwè Bondye ba w bouch, li ba w Sentespri pou w lapriyè tou. Poukisa w pa met ajenou devan kabann ou lè w leve lèmaten? Nope! Lèmaten nou pito pran WhatsApp. Bouch nou poko lave, nou gentan sou WhatsApp. Nan tripotay. Olye pou nou fè devwa kretyen nou. Poukisa nou pa lapriyè? Gen de bagay ou genyen, se pa yon moun ki pou lapriyè pou non, se ou k pou pote l bay Bondye. Paske se ou k konn sa w bezwen. E se sa k fè, se malè a nou menm lè nou chita pe resite yon pakèt pawòl ki ekri. Bagay moun di, bagay moun te fè, bagay moun te di dans le passé. A un moment donné, se ou, se kè w pou devèse devan Bondye. Jan Sent Terèz di l, La prière est un élan du cœur. Lè w ap lapriyè, se sa k anndan ou fè soti pote bay Bondye. M ap soufri, m pote soufrans mwen ba li. Kè m kontan, m gen nan bòlèt, m pote kè kontan ba li. M gen tèt chaje yo dèyè m, m pote l ba li. Se sa lapriyè ye. Lapriyè se pa resitasyon. Lapriyè se pa pale anpil. Lapriyè se kanpe jan w ye a devan papa w. W ap kriye, kriye devan l. Ou kontan, kontan nan prezans li. Ou gen kè sote, al fè kè sote nan prezans li. Se sa lapriyè ye. E Jezi montre n sa. Chak fwa, 11 fwa Labib montre n Jezi an priyè, Jezi pa janm nan bann, li pa janm nan foul. Li retire kò l yon ti kote pou l al rankontre ak Papa l, paske l konnen se la Papa l ap tann li. Gen anpil nan nou k pa janm fè sa non. Gen anpil katolik ki pa lapriyè. Nou repete lapriyè moun, men nou pa lapriyè. Nou wè bagay yo mache, yon moun gen 10 an, yon moun kouche sou do. E pa depi ton pe bay pè lajan. Kounye a ba banm lajan yo paske kounye a m gon bèt m dekouvri kounye a pou m manje. Yo di se li bon pou mwen. Kabrit. Alò, olye w pe bay lajan sa yo konsa, banm lajan yo m voye achte kabrit Sendomeng pou m manje. Moun nan gen, ou gen yon moun depi 10 an kouche. Men gen yon moman k rive fò w poze tèt ou kesyon. Moun nan gen 10 an kouche. W ap bay fè mès, w ap fè sesi, ou nan nevèn, ou nan tout bagay. Moun nan pa janm vire kò l yon fwa sou kabann nan. Ou pa kanpe pou mande tèt ou sa k pase. Gon bagay ki pa mache monchè. M pa ka pase vi m ap mande Bondye delivre m, delivre m, delivre m. Men gon lè fò m vin legliz la kounya pou m vin di Bondye mèsi pou delivrans lan. Sa l ye la a? E kòmsi Bondye fèmen tou zòrèy li avèk koton, avèk si balèn pou l pa tande m. Kèlkepa, gon bagay ki pa mache. Fò m kanpe sou wout la, rele yon garajis pou gade machin nan pou mwen ki fè m pa ka al lwen an. Ou pa ka fè dizan pe mande yon bagay pou l pa mache. E pa posib. Ou pa ka chak ane w nan yon Jeriko, se dèyè yon nèg ou vini. Non! Gon yon lè fò w vini, ou vini avèk nèg la. Pou di Jezi ou fè yon bèl kout filè, men vakabon an. Alò, 10 ane, oh oh, dizan ap mande menm bagay la, se pa posib. Gon yon bagay ki pa mache. Swa w priye mal, oubyen sou wout ou, gon yon bagay ki pa mache. Se pa lafwa w manke non. Paske gen de fwa Bondye pa reponn nou lapriyè nou. Nou konn sa k fè l konn pa reponn. Labib di nou gen plizyè rezon ki fè Bondye ka pa reponn yon priyè. Paske si priyè a pa reponn a kondisyon yo, gen 3 gwo kondisyon. Gen yon pakèt lòt wi, men 3 gwo kondisyon pou Bondye koute yon lapriyè. Premyèman, fò li fèt ak lafwa. Nou wè tout moun Jezi geri, Jezi pa janm di yo, mwen geri w. Lafwa w sove w. Sètadi, se ou menm, delivrans ou nan men w. E dezyèm nan, se priye nan non Jezi. Jan 14. Tou sa nou mande nan non m, m ap ban nou l. E twazyèm pi gwo a, se priye selon volonte Bondye. Hein? Que ta volonté soit faite. Paske ou ka mande Bondye yon bagay, epi li wè bagay la, se pa sa k bon pou ou nan moman. Pa egzanp la, kouzin mwen ap fin angaje pou l marye. Bondye ka ba l yon maryaj epi maryaj la gate. Hein? Gon bagay w ap mande, li gen dwa wè se pa sa k pi enpòtan pou ou. E se sa k fè nou dwe lapriyè, jan Sen Pòl di, avèk Sentespri a. Lespri crie en nous par des gémissements ineffables, parce qu'il sait les désirs de Dieu. E se sa k fè lè se Lespri a k ap priye nan nou, sa l pral mande a, Bondye deja dakò avè l. Paske se pa yon bagay imen sèlman. Menm nan lapriyè a, fò w chèche fè volonte Bondye. M priye pou manman m, manman m mouri. M fè prèske 40 jou. Pen, dlo, bagay sa yo, manman m mouri. M fache kont Bondye, m fè plizyè semèn, e m fè plizyè semèn, m fè mès mwen, paske m te kire pawas, m fè mès mwen, m fè devwa m, m al wè malad, tout bagay bò isi, bò lòt bò. Apre sa, yon semèn apre, m antere manman m. Men m fè yon pakèt tan m pa byen a Bondye. Kòman w pa gen dwa? Mwen, ou pa li Labib, chouchou? Fò nou li Labib, wi. Nou vin legliz, nou pa, nou gen Bib, nou kite Bib nou lakay nou kòm vye biblo k ap pran pousyè. Fò nou manyen li pawòl Bondye a, wi. Ou gen dwa fache ak Bondye. Bondye e papa w li ye, poukisa w pa ka fache avè l la? Oh, oh. Mwen, m fache ak Bondye. Di Bondye, sa w fè m la? Nan moman m pi bezwen manman m, m poukont mwen Okay, grann mwen avèg, yon sèl frè m genyen l pa la. Sa w fè m la? Nan moman sa. Konprann mwen? M fache! Menm jan avèk Abraram, m fache! Poukisa w kite bagay sa a pase? M fache. Epi apre sa, m di, ti, gade, fè wòl ou tande, kontinye fè zafè w. Bon, men m la toujou. Hein? Men m nan pè a toujou. Gen moun ki ta di, o, pou jan w ap lapriyè pou sa rive w, kiyès ou ye? Bon, Bondye kite pwòp pitit li mouri sou lakwa, kiyès ou ye? O, pou jan manman m se yon bon moun, e vre, sèl manman w ki te bon moun. Jezi pa t bon moun li menm, li te mouri sou kwa. Nou toujou pe bay radòt. Hein? O, poukisa se mwen sa rive? Kòman se ou a, kiyès ou ye? Alò, w oze konpare w avèk Pitit Bondye a? Daprè nou menm, sa Jezi pran sou kwa a, gen nou youn ki ka pran l? Nou youn pa ka pran l. Nou youn pa ka pran l. E se sa k fè fò nou lapriyè selon plan volonte Bondye. Paske gen yon bagay m ka mande l, se pa sa li wè ki enpòtan pou mwen. Aktyèlman la, mwen menm, lè m lapriyè an jeneral, se si moun mande m lapriyè pou yo, moun toujou ap mande m fè nevèn pou yo, bagay sa yo. Mwen menm, se moun ki lapriyè lannuit, paske m pa dòmi bonè. Alò, e moun ki fè m mande Bondye de bagay. Lè m ap lapriyè, m pa mande anyen non. M pa mande anyen, poukisa m pa mande anyen? Paske m vin dekouvri apre 19 an pè, ane sa fè m 19 an, sètadi m bon, si m te fè pitit nan kòm gason, atò a pitit mwen te fè filo. E sa sa vle di? Paske m gen 19 an pè. Wè, se yon pitit m te gen, pitit mwen te fè filo ane sa. Alò, imajine nou, pandan 19 an pè a, nou konn ki pi gwo eksperyans m fè ak Bondye? Li se pwovidans. Lòske ou panse pa gen anyen ki ka mache pou ou, tout bagay fini, epi se lè sa a, san w pa atann, li fè yon moun sot kote l soti, li pouse yon moun sou chemen w, epi moun nan vin regle tout bagay pou ou. Men sa m dekouvri, men sa m dekouvri nan 19 an pè. Bondye m nan se pwovidans li ye. E se sa k fè lapriyè m pa janm gran, lapriyè m pa janm long. Se toujou menm bagay yo, m di w mèsi pou maten an, paske w pèmèt mwen leve, m konnen gen anpil pè ki pa fè 19 an ki mouri anvan m, ou ban m, ou fè m la toujou, m di w mèsi, pèmèt ke jounen an mwen fè l pou glwa w, nan non Pitit ou Jezikri, amèn. M fini wi. Si w wè m tonbe nan mande, konn se matant mwen yo k nan zen a mari yo nan Nouyòk. Si w wè m tonbe nan mande, se frè m nan ki gen yon pwoblèm. Si w wè m tonbe nan mande, se yon zanmi ki pwòch mwen, yon byenfetè, yon moun ki te fè m kado yon pè soulye lè m pa t gen, yon moun ki te fè m kado yon plat manje lè m pa t gen, yon moun ki te ban m 10 dola oubyen yon 100 dola pou m te met nan pòch mwen, se sa ki fè m kanpe devan Bondye pou m mande yon seri de bagay. Men malgre sa, m gen tout bagay. M pa rich, men m gen tout bagay. E dimanch lan ankò, Bondye montre m ke se pwovidans li ye. Pou la dezyèm fwa nan vi m, m fè yon tèrib aksidan dimanch lan, m manke mouri. Pandan m sou wout, M ap antre lakay mwen a 1 è 30 di maten, m fin rive nèt, on dir franchi devan m. M konnen m ale wi. E wè pou nou wè machin nan. Jodi a m t al wè doktè a, e sa yo al ba doktè peze kòt mwen, m fi endyèn. Alò gen de lè fò w bay moun peze w tou wi, gen de lè. Bay peze kòt mwen, bay mwen, byen peze mwen, mete m kouche, peze m byen peze, epi l di m ou poko pa gen anyen ou mèt al lakay ou. Ou konprann mwen, paske fò yo te asire yo ke m pa t frape. Men Bondye nou an. E lè l di nou l ap libere nou, li mande nou yon sèl bagay. Bondye pa mande nou ni de ni twa. Nan bouch pitit li Jezi, Bondye mande n yon sèl bagay. Renmen. E se sa k fè fanm aswè a jwenn padon. Fanm nan pa priye. Èske nou wè l fè yon nevèn? Èske nou wè l fè yon Jeriko? Ah! Èske nou wè l bay chante mès? Hum. Li fè yon jès renmen. Anpil fwa nou fè bagay yo devan dèyè. Se renmen pou w renmen anvan, apre sa w a lapriyè. Nou menm nou chita n ap lapriyè, epi kè n fèmen, nou pa vle wè moun bò kote n, n ap pale moun mal, moun nan chapèl, sitou granmoun nan legliz. Paske Labib di n tant yo granmoun, se tant peche lou sou yo. Nou sonje lè Jezi te padone fanm adiltè a, yo di se granmoun yo k al anvan. Yo renmen jije. Lè m ap di sa, e pa tout granmoun non, gen granmoun ki fè zafè yo byen ak Bondye. Men tant laj ap monte sou nou, nou nan peche, nou gen plis peche. Se sa Labib di nou. Levanjil selon Sen Jan. Alò, imajine nou, nou kòmanse chèche delivrans lan devan dèyè. Moun nan chaplè l nan men l, l ap fè chaplè, je l adwat agoch. Men si w ap fè yon bagay serye vre, je w pa ka adwat agoch, ou pe gade afè moun. Konprann mwen? Tankou medam bò mache Okay yo. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous, vous êtes bénie. Pitit, pote yon galon dlo ban mwen. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus le fruit. Se pa lapriyè w ap lapriyè la, w ap fè tenten. N ap betize. E pa Bondye non n ap betize, n ap betize tèt nou. Paske bagay serye pa gen jwèt ladan. Gen moman pou nou ri, gen moman pou nou pran bagay yo oserye, gen moman pou nou pran bagay yo pou jwèt. Men bagay serye pa gen jwèt ladan. Avèk Bondye moun pa fè jwèt. Alò, Labib di nou, Le jugement est sans miséricorde pour qui n'a pas fait miséricorde. La lettre de Saint Jacques, chapitre 2, le verset 13. Lè Bondye pral jije nou, jijman an p ap menm ka jije moun. Gen de moun jijman an pa pou yo. Nou konn poukisa? Li byen senp wi. Matye 25. M te grangou, ou ban m manje. M te swaf, ou ban m bwè. M te kòtouni, ou ban m yon moso rad. M te tonbe, ou leve m. Chak fwa w te fè l pou yon pi piti, se pou mwen w te fè l. Gen anpil moun ki panse pou w kretyen, sa mande yon pakèt bagay. Pou w kretyen, se yon sèl bagay ki pi enpòtan wi, apre w fin kwè nan Jezi. Se renmen tankou Jezi wi, se sa k pi enpòtan wi. Si w panse se paske w ap resevwa lakominyon chak dimanch, ou konprann, menm si w moun ki nan legliz lontan, ak pou yo fè pou sa? Men ki chanjman k gen nan lavi w? Ou nan legliz lontan, konbyen moun nan fanmiy ou ki gade sou ou k nan legliz? Konbyen moun ou enfliyanse? Ki fwi ou bay? Ki fwi? Ki fwi? Apre 19 an la, kounye a m panse Bondye mande m pou m pran retrèt mwen. M pa bezwen tann plis lontan, paske m gentan bay pè. M gentan bay pè, sètadi m plante m bay kounye a, gon yon vakabon ka ranplase m, m mèt ale. M mèt ale kounye a, m mèt al chita Okay, m al okipe m de komès grann mwen, komès grann mwen an fèmen, pa gen moun ki eritye l. E sèl mwen ki te avè l bò mache a. M gen dwa ale m al eritye l. Paske si w ap lapriyè nan fanmiy ou, ou pa wè fwi lapriyè a, gon bagay ki pa mache. Alò tout lajounen m legliz, epi fanmiy mwen sans desi desou. Tout lajounen m nan bagay legliz, epi se sèl fanmiy mwen ki nan eta sa a. Gon bagay ki pa mache. Se kòmsi Bondye m nan pa pran plezi nan sa m ap fè a. Fò m kanpe pou m poze tèt mwen kesyon. Fi a pa fè anyen aswè a pou Jezi ba l kalite favè sa a. Li fè yon jès ki byen senp, yon jès ki make par la charite et la miséricorde. E se sa k fè Sen Pyè di nou konsa nan premye lèt li a, chapit 4, vèsè 8, La charité couvre une multitude de fautes. Yon moun ki charitab, yon moun ki gen renmen nan kè, sa ka pèmèt anpil peche kouvri pou ou. Li bèl, wi, pou di, o Jezi, padone m non, Jezi, menm jan David, padone m, Jezi, Senyè. O Jezi. Alò, e pandan n ap di sa tou, nan kè nou, nou di, wi, Jezi, lè m soti la, ou konnen trè byen m pral rekòmanse, Jezi. Jezi, nou pa konn si nou te konn nèg Okay la ki t al konfese a, nèg ki te konn vòlè kabrit la. Yon nèg ki konn vòlè kabrit Okay k al konfese, lè l rive, l di, monpè, m se yon nèg ki vòlè kabrit depi m timoun m ap vòlè. Pè a di l, a monchè, vòlè pa bon, paske 10 kòmandman yo pa vle pou moun vòlè, etsetera. Si w ap vòlè, ou pa nan Bondye. A, li di, wi, monpè. Kòman w vòlè konsa? M vòlè 99. Èske w regrèt ou te vòlè? Wi, m regrèt m te vòlè e m mande Bondye padon pou sa. Enben, resite acte de contrition, m ap ba w absolisyon. Epi pandan pè a leve men l ap, Et que le Seigneur qui nous a sauvés par le sang de sa croix te pardonne tes péchés, par le ministère de l'Église et don de l'Esprit Saint reçu de la Pentecôte, blablabla. Bla, bla, bla. Epi gon kabrit dèyè legliz la ki fè bè! Mesye a di, monpè, ajoute sa wi, paske sa fè 100. Gen anpil nan nou, se konsa nou ye. Nou vin legliz, nou vin mande Bondye padon. Lè nou soti, nou konnen nou pral refè menm bagay la. Nou konnen sa. Se sa yo rele abus de la miséricorde divine. Sa yo se pa konfesyon yo ye lè w fè sa. Ou jwe ak Bondye. Alò gen anpil nan nou k pa ka delivre paske nou jwe avèk Bondye. Nou jwe ak bagay serye. Ou wè, moun nan di w, a, menm si m pa byen ak entèl, m ap bay chante mès. Men anvan pou w bay chante mès, premye kote Bondye pran plezi, se nan zak charite ke w ap fè Bondye pral plezi. Se sa k fè gen de moun, yo gen di, mon pè, m ta ba w 100 dola pou w fè yon nevèn pou mwen bay bò isi, bò lòt bò. M di mwen, m ap ba w 50 dola ladan pou m mete w chita, pou m fè w konprann yon seri de bagay sou nevèn. Moun yo pa konprann anyen. E se sa k fè n ap fè sipèstisyon, n ap naje nan sipèstisyon. Sitou nan katolik la. Paske yo pa anseye nou. Matye 28 la di, batize, anseye, nou menm nou batize yo epi n lage yo nan lari a, ba chen manje yo. Gen de moun la ki nan legliz depi 50 an, mande yo sa lapriyè ye, y ap rale yon ti liv ba w. Pawòl Bondye ap pale avèk yon vye liv nan men yo ki ekri depi 50 mil an, ki pa gen okenn rapò ak sa k gen nan lavi yo, men yo panse se lapriyè y ap lapriyè. Se sa nou pran pou lapriyè. Alò, yon ti jès renmen w fè sifi pou libere w. Kounye a, aswè a, m ap mande w, ou menm ki la a, m pa konn sa w vin chèche. Mwen menm, mwen menm la, m vin la, m pa vin chèche anyen. M vin di Bondye mèsi ansanm avè nou. Paske dimanch lan a inè edmi di maten, Bondye sove m yon lòt fwa. Bondye montre m ke Pè Dimitri, m ta renmen w fè yon lòt 19 an ankò. Mwen, m pa pare m fè 19 an ankò nan pè a non. E m fatige. M fatige avèk fidèl yo. M fatige avèk fidèl ki pa konprann anyen. Fidèl tripòt. Fidèl ki pa wè yon bagay k ap pale. M fatige a moun sa yo. Fidèl ki, olye pou yo manje, pou yo mete dan nan bouch yo pou y al manje, yo pito rete mazora pou yo pale nan pawòl moun. M fatige avèk bagay sa yo. Alò, m di yo, di Bondye mèsi. M vin di l mèsi avè nou la aswè a, paske l sove m, li pa kite dir la fè m al nan simityè. M pa vin mande anyen la. Men m konnen gen nan nou ki gen lòt sitiyasyon. M konn gen nan nou ki vin pou pitit nou, ki vin pou fanmi nou, ki vin pou maladi, sitiyasyon k ap pase nan peyi nou k ap boulvèse nou. Men m ap mande w, èske w konnen anvan menm ou pwoche kot Papa w, gen yon gras ki rele lwayote avèk onètete espirityèl? Fòk ou pwoche Bondye avèk yon kè ki lwayal ak yon kè ki onèt. Si w ap priye aswè a pou di, Jezi, delivre m non kont Myriam k ap anmède sante mwen. Myriam enpoze m viv nan New York, Jezi. Jezi delivre m non avèk Myriam. Jezi pete fyèl Myriam non, Jezi. Ay, m konnen se tankou vodouyizan nou lapriyè, se konsa nou lapriyè. Men anvan w di sa, ou konn ki premye bagay pou w di nan lapriyè a? Jezi, tout moun sa yo m fè enjistis, delivre yo de mwen non. Paske pandan w ap mande delivrans pou tèt ou, gen anpil moun k ap mande delivrans pou tèt ou menm. Men pwoblèm nan. Sètadi m pa fouti mande Bondye fè yon bagay pou mwen lòske m gen frè m ki nan chenn akoz de mwen menm. Men sa k fè mizerikòd kouvri anpil peche. Anvan m al mande delivrans kont moun, poze tèt ou kesyon, konbyen moun ki nan chenn akoz de mwen menm? Paske si nou pa onèt nan lapriyè nou, nou pa bezwen panse ke Bondye ap koute n. Gen moun ki pral di, oh, pa okipe pè a. Mwen menm, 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 m nan peche depi lontan la, Bondye regle tout bagay. Ou panse se Bondye ki regle tout bagay? Ah! Ou panse se Bondye? Efezyen chapitre 6. Move lespri yo ap mache dèyè moun ki fè sa ki mal pou ba yo sa yo bezwen. Ou panse se Bondye? Atansyon. Frè avèk sè m yo, pou nou delivre li byen senp, tande. Pou Bondye sove n, li fè yon jès mizerikòd. Jean chapitre 3. Dieu a tellement aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Pou m sove, Bondye se yon zak renmen l poze. Enben, li mande w fè menm bagay la tou pou w sove. Jis renmen. E m ap fini ak Women chapitre 13. Moun ki renmen, li fè tou sa lalwa mande. E si w fè tou sa lalwa mande, Granmèt la oblije delivre w. N ap mande liberasyon sa a nan non Jezi ki renmen nou e ki mande nou pou nou viv nan renmen. Amèn. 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 Bondye gen pou nou. Ap dire tout tan gen tan. Lanmou Bondye gen pou nou ap dire tout tan gen tan. Ou t ap mande pou prèch, men prèch. Bat bravo, bat bravo. Amèn. Waw, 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 waw. Pou di m gen pawòl m ka di. Èske nou t ap tann Pè Dimitri, mezanmi? Èske nou renmen prèch sa? Bon, predikatè.